Aprè yon ti gwoup chilyen ki rasis, semofòb, ki nan yon pousantaj de 20 pousan, yon ti gwoup piti kanmenm ki t al atake imigran venezyelyen yo nan zòn nò peyi a, e ke nou konnen pwal gen eleksyon ki pwal fèt nan sans sa, li vin pèmèt anpil kandida tou montre ki pozisyon yo genyen pa rapò avèk imigran ki nan peyi a. E se nan sans sa tou ou genyen mwen menm, Skende Rancher, ka pral ba w detay sou kandida sa yo, ka pral eksplike w kiyès yo ye, ki pozisyon yo sou imigran pou w kapab konnen yo pi byen. Nou genyen Gabriel Boric. Gabriel Boric li bezwen kowòdone avèk otorite lokal yo pou ede yo kapab regilarize imigran yo. Men objektif li se pou l gen zewo imigran ki ilegal nan peyi a. Li bezwen fin avèk bagay sa, ke imigran ilegal nan peyi a. Kounye a, m ap pral pale w de Sebastian Sichel. Sebastian Sichel, sa li menm li deside, li deside mete fen avèk touris laboral la nan peyi a pou w panse w ap vin vizite, pou w ka travay apre sa pou w al nan peyi w la, li deside fin avèk bagay konsa. Sa vle di pòt la ap vin pi fèmen nan dèyè touris oubyen moun ki bezwen antre nan peyi a. Sa vle di ou gentan wè ki pozisyon li menm li genyen. E pou fini nou gen yon tonton bawon ki se kandida, li poze kandidati li pou prezidan nan peyi a ki se Jose Antonio Kast. Ti tonton sa, kisa l anvi fè l dèyè ekspilse etranje menm pa ki depi w la ou bagay li kòmsi son on nèg m te ka di w ok li anvi pou l voye tout moun ale zafè bagay imigran kòmsi l pa nan sa e depi sou non l ou gentan wè son moun vini se pa moun peyi a. Misye ap fè kanpay pou sa yo rele rasis la e li pa jwe ditou avèk sa yo rele imigran. Si m te ka di w se yon dezyèm Peñera. E se te tout yon plezi pou mwen menm pou m te kapab debat, pou m te idantifye ki pozisyon kandida sa yo pa rapò avèk imigran nan peyi a. N ap rewè yon lòt fwa.